Anpil Ayisyen gen posiblite jiskaprezan pou yo rantre nan peyi Brezil. Wi, yo gen posiblite an pou yo kapab vini Brezil nòmalman. Men èske gen yon kondisyon, paske m konnen Brezil ap travèse yon moman ki ekstrèmeman difisil. Pouvi ke l ap travèse moman sa a, men gen yon ansanm de prensip ke ou dwe respekte. Pa bliye, pou n byen di, anpil konpatriyòt ayisyen nou te gen chans antre Brezil an pasan pa yonn nan fwontyè Brezil yo. Men kòm nou konnen sa deja, depi pandan pandemi an te t ap fè raj nan mond lan, nan peyi Brezil presizeman, yo te fèmen tout fwontyè ke yo te genyen yo. Sa vle di, yon Ayisyen kab toujou rantre Brezil atravè yon fwontyè, men ou ilegal paske ou p ap jwenn yon so kote pou rantre nan peyi an. E nou kapab raple nou tou dènyèman an, yo te kenbe 26 Ayisyen konsa ak yon Kiben e yo te ba yo lèt depòtasyon paske yo rantre pandan ke fwontyè peyi an li fèmen. Sa se yon bagay ki pa dwat ke nou chwazi fè. Donk, men, kòman w fè di Ayisyen kapab rantre Brezil jiskaprezan? Wi, paske Brezil li pa koupe vòl li ak Ayiti. Men ti pwoblèm ki genyen se ke pa genyen yon liy avyon ki fè l antre Ayiti e Brezil. Se rezon sa k fè anpil Ayisyen yo mete tèt yo ansanm, yo òganize vòl, e m pa konn kòman yo fè l, yo lwe avyon, òganize vòl. Ayisyen yo vini nòmalman e Ayisyen ale Ayiti nòmalman. Sa vle di gen posiblite pou yon Ayisyen soti Brezil pou l ale Ayiti e yon Ayisyen soti Ayiti pou vini Brezil. Sa vle, e pou sa rive fèt, fòk ou gen viza. Ebyen, se de viza ke nou pral pale jodi an. Anpil Ayisyen kòmanse revòlte, anpil Ayisyen kòmanse di non avèk sistèm sa a. Nou konnen, nan yon sans, anpil Ayisyen benefisye de sistèm sa a. E anpil lòt tou pa ka benefisye. Anpil lòt ap pèdi anpil lajan nan kesyon sistèm sa a. Anbasad Brezil lan mete tèt avèk kèk Ayisyen nan kesyon vann viza. Vann viza, vann viza. Yon viza ki koute 60 dola, alò ke yo asosye yo, kote ke Ayisyen ap peye l 1500 dola. E non sèlman ou peye l nan pri sa a, e gen kèk moun ki pa ka jwenn li, e ki menm rive pèdi lajan yo. E sitiyasyon sa a, anpil Ayisyen kòmanse di non, yo p ap kapab aksepte l konsa. Jwèt la kòmanse pral chanje faz, kote ke anpil moun kòmanse manifeste sou rezo sosyo yo, e nou rete kwè nan jou k ap vini yo, e kapab genyen delegasyon ki ale nan Polícia Federal pou yo kapab al prezante sijè sa devan polis federal nan peyi Brezil. Se pa posib pou yon bagay ki koute sèlman 60 dola e pou moun yo ap vann ti pèp la, ti malere yo, e nan 1500 dola, e kèlkefwa yo pa ka jwenn sèvis lan. E nou konnen tou, peyi Dayiti se konsa bagay yo fonksyone, kèlkefwa, e si l pa t vann nan pri sa a, si yo pa t vann li, yo pa t konn vann li nan pri sa a, gen moun ki pa t ap janm ka vin Brezil. Sa se kach. Paske, gen moun nan, menm lè li te gen 60 dola nan men l, li te gen tout dokiman nan men l, li p ap ka jwenn viza a paske l ta pral fèt an moun pa. Kòm se konsa lakay fonksyone, nou pa ko genyen enstitisyon ki respekte dwa moun vrèman, ki respekte tou. Lalwa pa respekte nan peyi Dayiti, se yonn nan rezon ki fè ni gwo, ni tout moun nan peyi an prèske fè sa yo vle. Men, nou kwè ke sa gen pou l chanje, e n ta renmen sa chanje. Men peyi Brezil gen pou l pran gwo desizyon kont E ni Ayisyen k ap fè sa yo, ni e konsil lan tou. Ki paske yon Ayisyen pa ta kapab vann viza Brezil si l pa t genyen e li pa t asosye l oubyen li pa t gen bòn relasyon avèk konsil lan e Brezil la ki se brezilyen e oubyen brezilyen ki òganize e asire tout rès bagay yo pou moun nan kapab jwenn efektivman viza a. Ebyen, se konsa bagay yo ye, anpil ti malere ap kriye, anpil moun kòmanse dezespwa e paske yo pa jwenn sèvis. Men gen anpil moun tou ki di jiskobou yo pap pa bese latèt e yo sipoze jwenn viza oubyen lajan yo. Se sa l ye. Donk, ann kontinye frape fò, ann kontinye pale pou nou di non, ann kontinye manifeste avèk jan de enjistis sa yo ki genyen nan kominote nou an, kote ke moun ki pi fò yo, y ap peze lòt ki pi fèb yo. E se sa k ap fè aktyalite nan peyi Dayiti. E tèlman sa nan konsepsyon nou, menm lè nou vwayaje, nou kite peyi Dayiti, nou toujou wè e toujou ap chèche kreye fason pou nou kapab peze lòt tip, sa ki pi ba yo, oubyen sa ki pako pale lang peyi an, oubyen sa ki pako konn kòman pou yo fè tèl bagay, tèl bagay. Se pa posib. E nou di non. E nou kondane jan de aksyon sa yo. Pou n di, an nou mete tèt nou ansanm de preferans pou nou kapab reyalize de bòn choz paske se pou rezon sa a ke nou te kite peyi nou. Ann sispann fè bagay ki pa dwat yo, an nou chèche familyarize nou pou nou kapab fè sa ki dwat, paske n ap viv nan yon peyi kote lalwa respekte. Ayisyen, Ayisyèn, m konnen fòk mwen toujou di nou sa, nou te kite Ayiti pou nou te rann nou nan peyi Brezil, se jis pou nou fè kapab, pou nou te kapab chanje lavi nou. Men si sa pa osi fasil, e chèche fason bagay e ki plis legal lan, ki plis dwat lan, pou nou kapab pran yon lòt direksyon. Ann pa fè bagay ki sal, ni ki dezonore kominote nou an e peyi nou. E kòm nou souvan di sa, se Brezil ki te aksepte nou e resevwa nou. E jiskaprezan, pi byen toujou. Donk, an nou rete pozitif, an nou rete toujou pozitif, rekonesan e anvè peyi Brezil. Mèsi, a la pwochèn.